M ap salye tout fan enkondisyonèl Operasyon Louko yo. Chanèl moun serye yo, chanèl moun santi bon yo. Kòman nou ye moun mwen yo? Malerezman zanmi m yo, nou fè kèk jou ke nou pat prezan, men nou tounen maten an la pou nou vin bay boul ki pi cho pou tiraj 4 jwen 2025 lan. Bon zanmi m yo, premye grenn pwobabilite nou genyen la li se 35 53. Apre sa nou genyen 56 65 39 93 45 54. E pou n fini nou genyen 29 92. Nou prale la pou tèt loto 3 chif yo, loto 3 zanmi m yo. N ap genyen 2 grenn tèt loto 3 chif, 0 avèk 9. Nou prale la pou boul pè yo. Fanatik boul pè yo, m pote boul pè pou nou. Boul pè. N ap genyen 2 grenn boul pè, 99 avèk 22. Nou prale la pou maryaj yo. Maryaj. N ap genyen 35 65 39 45 29 35 65 45 39 29 45 35. Nou prale la pou loto 4 chif yo zanmi m yo. Loto 4. N ap genyen 99 39 22 35 99 45 22 56. E pou n fini zanmi m yo, n ap genyen 29 56 kòm dènye grenn pwobabilite nou pou tiraj ki pral fèt pandan jounen yo la. Bon zanmi m yo, se konsa n ap kanpe pou tiraj ki pral fèt pandan jounen 4 jen 2025 la. Se gade boul yo byen, gade pwobabilite yo byen. P ap gen wout pa bwa, nou pral bale wouze nèg yo, nou pral mache sou fyèl yo, nou pral fè lòbèy. E ou menm ki deja fè pati de fanmi sa, se kontinye sipòte travay la zanmi m, se bay videyo sa yon like pandan w ap gade l epi pataje link videyo a ak yon amatè bòlèt parèy ou, se vrèman enpòtan zanmi m, fòk travay sa rive pi lwen. Ou menm, nan chache ti boul ou k tonbe sou chanèl sa, ou byen tonbe, ou delivre. Sitou abòne pou pa rate anyen k ap vini zanmi m. M ap remèsye ou menm ki te pran tout tan w, tout san w pou te ka gad videyo sa depi nan kòmansman pou w rive jiske la zanmi m, ou te fè yon bon chwa, ou lan bon bò a. Babay, n ap kwaze moun mwen yo.